Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke w sou Machann Zen Ayiti. Nou pa vann zen. Sepandan n toujou di w, prete nou je w ak zòrèy ou, pran ti chèz ba w, envite de twa zanmi, sa w tande a, kage byen kage, n ap ba w zen nèt al kole. Fim k ap fèt. Jodi a nou pote yon nouvèl pou w konsènan Don Kato, Antonio Cheramy, li di ke li pa rekonèt prezidan Jovenel Moïse kòm yon prezidan, li konsidere l kòm yon ansyen e li deklare ke nenpòt seyans ki fèt, whatever moun yo voye anba a, l ap kraze palman an menm jan. Bò kote pa l, Moïse Jean Charles li menm li di ke l pa rekonèt Jovenel Moïse kòm prezidan, anpil anpil pawòl ki pral pale la. Avan n antre nan detay, n ap di w pa bliye abone avèk chanèl la si w potko fè sa. E si w te gentan fè sa, envite de twa moun ki bò kote w, di yo gon chanèl la ki rele Machann Zen k pa janm bay manti, ki toujou bay bon nouvèl, se la pou yo ye nan bon bò a ok. Jan n te di w li a, Senatè Antonio Cheramy di Don Kato di li pa rekonèt prezidan Jovenel Moïse kòm prezidan aktyèl la a e li di ke apati de lè dezyèm rapò Petro Caribe a sòti a, yo pa rekonèt Jovenel Moïse kòm prezidan e li menm di ke nenpòt moun prezidan an voye kòm premye minis anba a, l ap kraze palman an menm jan l te fè l la paske li pa rekonèt yon prezidan ki rele Jovenel Moïse. Nou oblije ap veye kounya pou rapò Petro Caribe a ki rive la pou pa gen vye seyans k al fèt sou li sou baz gen vòt ki pral fèt. M vle nou konprann byen pèp ayisyen an kisa demach la ye jodi a. N ap veye pou pa gen seyans ki fèt sou dosye Petro Caribe a ankò. Sa vle di se fini. Prezidan an dwe pran dosye sa voye l bay lajistis pou lajistis kòmanse mare chak grenn moun, alò jije chak grenn moun ki non l site nan dosye sa. E lòt bagay ankò m ap di prezidan Kantav, m ap di prezidan sena a. Prezidan Jovenel apati de moman kote m ap pale a, m ap di nou sa nou menm pèp ayisyen k ap tande, apati de moman nou fin tande m nan, n ap rele l ansyen prezidan. Apati de moman kote n ap tande m nan, n ap rele l ansyen prezidan pandan n ap tann lèt demisyon an. Paske lèt demisyon an, fòk li pa pran tan pou l vin jwenn nou. Se pou sa m ap mande depite yo tou, pou yo pa pran nan entimidasyon nan men prezidan k ap ofri tout kalite bagay. Si lè l te fenk vini, l pa t fè anyen pou nou, se pa pandan nou prale a l pral fè yon bagay pou nou. Pa kite ni biwo, ni prezidan k ap fè machandaj avè nou. M wè nou kòmanse denonse yo, kontinye denonse yo. Men, jodi an, n ap di, nan konferans dè prezidan sa a k ap fèt la, ki pral fèt, ki sipoze fèt la, nou p ap dakò ke prezidan enkilpe voye gouvènman la. On prezidan ki enkilpe, ou chwazi on premye minis, l ap on premye minis enkilpe. Ou chwazi on gouvènman, l ap on gouvènman enkilpe. Ou gon majorite senatè ki deside vote l oubyen ki deside vini la avè l, l ap on majorite enkilpe. Sa vle di tout moun ki marye avèk Jovenel jodi a, ou dakò ou se on enkilpe. E m ap di pèp ayisyen an, yo wè ti braslè woz, nou, èske nou wè nan kisa nou pran? Mesye yo vini avèk on ti braslè woz, yo fè nou mete l. Nou menm nou pa bezwen konnen, nou foure braslè woz nan men nou. Enben men kisa ki rive nou. Braslè woz koute nou on pakèt. Maten an m ap tande on moun k ap defann gouvènman an nan radyo ki di braslè yo pa koute kòb sa vre. Se pou kesyon de braslè koute kòb ou pa koute kòb, ou pa ka pran lajan Petro Caribe pou al fè braslè pou on pati politik. Se la pwoblèm nan ye. Sa vle di, menm lè braslè a te koute on goud, se pati politik la k pou peye braslè l, men se pa kòb Petro Caribe ke pèp la pral gen pou l peye pou ki ap peye braslè sa yo. Prezidan pa gen ni tit, ni kalite, jodi an. Si yon vòlè chwazi on moun li vole, li voye la, depi moun nan dakò vini, s on vòlò ye tou. Si yon enkilpe chwazi w kòm premye minis, mwen menm m dakò vote w, mwen s on senatè enkilpe, ou s on minis enkilpe, e moun ki voye w la s on enkilpe, sa vle di popilasyon an anfas avèk on leta ilegal. Yon lòt kote ankò, lidè Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, li di ke li pa rekonèt Jovenel Moïse kòm prezidan la, paske Jovenel Moïse se yon enkilpe, menm jan senatè Don Kato di l, donk yo tou lè 2, e Moïse Jean Charles li mande pèp la pou mobilize, e li menm di ke Jovenel Moïse te pwomèt yon pakèt bagay, tankou kouran 24 sou 24, e li te menm di ke l ap mare tout moun ki nan kesyon koze Petro Caribe a, ebyen Moïse Jean Charles estime ke Jovenel ta sipoze li menm fè jès sa, paske li te pwomèt sa, e li te gentan konnen Jovenel Moïse gen men l tranpe nan kesyon Petro Caribe a. M ta ka di tout moun, Jovenel Moïse te deja pale sou dosye fon Petro Caribe a. Se li menm ki te di, tout moun ki manje kòb lan, y ap peye pou sa. Sa vle di kisa? Nou pa menm bezwen ap mande Jovenel Moïse pou l demisyone ankò. Sa vle di, Jovenel Moïse deja konnen byen sa pou l fè. Nou, nou twouve nou nan yon sitiyasyon, jodi a ou gen pwoblèm politik, jodi a ou pa gen gouvèneman, jodi a dola ap monte, jodi a dosye Fon Petwo Karibe an, Kou Sipeyè dè Kont mete yon rapò deyò, tout moun wè avèk de lawè yo pa te gen wout ki fèt, ebyen Jovenel Moïse twouve nan yon kafou, li oblije peye sa l te fè. Antouka, nou pran nòt. N ap swiv popilasyon an, se yo menm ki nan grangou, se yo menm ki nan mizè. Nou tout tande Jovenel Moïse te deja di tout moun ki enplike nan dosye fon Petro Karibe an, yo pral peye pou sa. Se pa mwen ki te di l, se li menm ki te di l. Antouka pèp ayisyen, jodi an, pa gen lechwa, Jovenel Moïse oblije pati. Pèp ayisyen pa gen anyen moun k ap fè anyen pou nou. Se nou menm ki pou leve kanpe, reklame dwa nou, pou n al fè yon matinal avèk Jovenel Moïse, paske rapò Kou Sipeyè dè Kont la, li klè e Jovenel Moïse te gentan pwononse l avan menm rapò a te sòti, e l te byen pale alaverite, li te di tout moun ki enplike nan dosye sa a, dosye fon Petro Karibe an, y ap peye pou sa. M ap tann, pèp ayisyen, ouvri je nou, n ap tann lendi sa, lendi madi sa k pase, e sa k fè mobilizasyon pral reprann. Pandan volan, m twouve m nan nò peyi a, e m fè yon semèn nan nò peyi a. Mobilizasyon pral reprann e m kwè tout moun ap tann nan dat k ap vini la yo, tout kalite mobilizasyon, tout moun òganize nou leve kanpe, patisipe nan tout mobilizasyon k ap fèt anndan peyi a. An palan de Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles tout tan li toujou ap fè mobilize moun, fè yon pakèt manifestasyon, men yo toujou di nan tout sa yon moun ap fè, mwen menm mwen pa janm dakò avèk mouvman kraze brize ke Moïse Jean Charles toujou ap di mete yon ti piman, mete, mwen m pa dakò l, yo toujou di nan lavi menm moun fou dèfwa konn di de pawòl ki gen sans, ebyen nou pral fè w viv yon entèvyou ke Moïse Jean Charles te fè, li pase depi an janvye ok, note byen wi sa m di an, sa son entèvyou ki date depi janvye 2019, men nou pral fè w viv li paske Moïse Jean Charles te di anpil bagay ki gen pou rive, efektivman nou wè yo rive vre, donk se yon prediksyon, e mwen menm m pa janm aplodi Moïse Jean Charles nan mouvman kraze brize, l ap di moun manifestasyon maten midi swa, men anpil fwa li bay kèk verite nan deklarasyon l yo. Tout peyi a pral prèske bloke. Di m, nan kisa nou pral ye la? Sa vle di, nou gen 2 zan, n ap di men sa k pral rive anndan peyi an, gen de moun ki te atake nou. Alòske reyalite an la, jodi an, reyalite a demaske tout moun. Sèl bagay, klas mwayèn, pwofesyonèl anndan peyi an, moun nan geto, moun nan seksyon kominal yo, nou pa pran miwa pou n gade tèt nou. Nou 11 milyon, epi nou kite 5 pousan moun pran bon peyi nan men nou. Etranje, pi fò nan yo ye. Pou Chérif Abdallah soti kote l soti, paske se li te bay elikoptè, li te bay diri nan kanpay Jovenel Moïse, epi l pran peyi nou, se li k ap dirije gaz. Nan kisa nou ye la? Ap mache pran yo! Ap mache pran yo! Mache pran yo! Mache pran yo! Tout moun ki gen san Desalin nan lakay yo, avan 7 fevriye, se pou n kòmanse leve kanpe. Sèt fwa si, se yon opozisyon san blòf ki pral fèt la. Yon opozisyon san blòf. Nou swete ke tout gwoup ki koyeran yo, nou fè yon sèl pou n mennen batay sa jodi an. Epi, sitwayen yo, nou pa bezwen nan pati politik oubyen nan òganizasyon, mare senti nou pou n kanpe, pou n defann dwa nou. Kisa yo kite pou nou? Ranje kawotchou. Se vre? Non, yo kite kèk ti bagay. Yo kite kèk ti bagay. Yo kite ranje kawotchou. Yo kite pran bato pou ale nan peyi Chili. Yo kite vann kat Digicel pou konpayi telefòn yo. Yo kite tou ranmase fatra nan lari an. Ou pa te yon pakèt entèlektyèl. Epi se an mete yo nan lari avèk yon bale. Èske se sa k merite nou? Yo kite nou kèk ti grenn kou pou n fè nan lise yo. Apre sa, yo pran ekonomi an, yo pran bank yo, yo pran tè yo, yo pran tout bagay pou yo. Nan ki sa nou ye la? Jodi an nou fache e nou fristre. E si pa gon bagay ki fèt, peyi an pral chavire, tout moun ap pèdi. N ap gon lòt Leta sou banyè Papa Desalin avèk drapo nwa e wouj lan. Mèsi. Revolisyon! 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 Moyiz! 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 avè yo fwa sa. M espere nou te vrèman enfòme, nou te satisfè de jounal la jodi a la, de bilten enfòmasyon an pou aswè a la. Nou kapab toujou kite yon kòmantè, di kisa nou panse e sitou di kisa nou ta renmen ke mwen amelyore nan videyo yo ok. Sa enpòtan anpil paske se pou nou map travay, se avè nou map travay. Donk map fè tout mwayen posib pou m satisfè nou. Nou ka toujou kite yon ide anba videyo a, di m kisa nou ta renmen chanje, kisa nou ta renmen m ajoute ok. Pa bliye envite moun abone avèk chanèl la, kopye link videyo sa al nan 10 gwoup Facebook lage l pou nou silvouplè, oubyen al sou paj Facebook Haiti a Machann Zen Haiti, wap wè nou mete link yo yon fason pi gran pou moun ka wè yo pi byen, ou ka al pran sa k sou paj yo, al sou Instagram pou swiv nou yon fason pou kapab toujou rete konekte avèk Machann Zen Haiti tout kote. Babay tout moun, randevou a la pwochèn.